Bonjou oubyen bonswa a tout e a tous. Mwen espere ke nou anfòm. Pwovèb semèn nan mwen pote pou nou jodi lendi an, chwal konn longè kòd li. Chwal konn longè kòd li, se pwovèb semèn nan mwen pote pou nou. Se pou nou pa janm bliye yon pwovèb se toujou yon verite ki eksprime oubyen yon konsèy ke yon moun pote ba ou. Se yon parabòl. Se sa ki yon pwovèb e nan kad parabòl nan ti lapawoli grandèt yo jounen jodi an, Ebyen nou pote pou ou chwal konn longè kòd li. Se yon lapawoli grandèt yo toujou itilize pou bay moun yon konsèy oubyen pou kapab fè pase yon pwendvi, yon refleksyon a yon lòt moun. Se nan sans sa yo toujou di chwal konn longè kòd li. Se kòmsi w ap pale avèk yon moun, se de granmoun k ap pale. Ebyen, granmoun pa ka pase granmoun lòd. Si yon moun di w l ap achte yon kay, l ap achte yon byen nan ane a, ebyen, ou pa genyen pou di moun nan, paske ou pa ka di l wi oubyen non. Ou pa konn pòch li. Ou pa rete nan pòch moun sa a. Se konsa, granmoun yo di, ebyen monkonpè, makomè, chwal konn longè kòd li. Se ou menm ki konnen konbyen kòb ou genyen pou sa. Se ou menm ki konnen ki mezi pòch ou, ki konbyen lajan ou genyen sou kont an bank ou. Ebyen, nan sans sa, m pa ka di w anyen, m pa ka di w ni wi, ni non, paske chwal, se chwal ki konn longè kòd li. Se ou menm ki konn mezi pòch ou, se ou menm ki kapab di si wi oubyen non w ap achte oto a, w ap achte kay la, w ap chanje machin, w ap chanje mèb, w ap chanje rad, w ap chanje tout sa w te genyen pandan ane pase a, w ap chanje yo an desanm. Sa se ou menm ki konnen, paske m pa chwal ou, se chwal ki konn longè kòd li. Alò, se la mwen kanpe avèk pwovèb semèn nan. Mwen mande w, ou va di nou nan an kòmantè kijan ou menm ou entèprete chwal konn longè kòd li. Mwen menm se Emmanuel Salomon, mwen di w amwalaye, ayibobo, m ba ou randevou pou yon lòt pwovèb semèn nan lendi pwochen. Kenbe la pa lage, si w pako abone a chanèl la mwen envite w fè sa, ou ka pataje videyo m yo, ou ka mande lòt moun abone a chanèl mwen an, amwalaye, bilolo, amwalaye, bon lizay. Ustedes pueden aceptar mi negocio o aceptar las consecuencias. Plata.